Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Sport Plus and Sport Aken. E jodi a, nou pral pale nou de anpil rezilta ki tonbe sou match Euro yo e Copa America e match ki ap jwe e osi seleksyon nasyonal ayisyen an. Nou konnen ke e gen anpil aktyalite ka fèt la, men jodi a nou pral ale sou detay sa yo. Nou konnen ke gen match ki te jwe yè nan Euro 2020 an, nou konnen ke akoz de korona, nou still rele l Euro 2020. Nou konnen ke la Croate li menm bat Scotland se 3 buts a 1. Nou konnen ke Luka Modric li menm, nèg sa menm, li make yon magnifique goal. Nou konnen nèg la avèk eksteryè pye li, nou konnen nèg sa li menm, se sa li fè ase pwouve l. Luka Modric, nou konnen misye menm li gen 35 an, misye menm li still briyan avèk ekip la Croatien de football. Nou konnen ke Repiblik Tchèk li menm, li tonbe yon gòl a 0 fas ekip Angletè a. Nou konnen ke gòl ki make pa Raheem Sterling. Nou konnen ke jodi a ap gen match ki still ap kontinye nan poul yo. Nou konnen ke ap gen Swèd ki ap jwe fas Poland ki se a midi PM. Slovakia fas ekip Espay la a midi PM. Pòtigal li menm ap jwe fas la Frans ki se a 3 PM. Nou konnen ke Cristiano Ronaldo li menm ki jwe 6 match fas ekip de Frans lan, li pa fè yon bi. Nou pral wè èske jodi a, èske Cristiano li menm li pral desi ekip de Frans lan. Nou konnen ke ekip de Frans lan li menm li gentan kalifye pou 16èm de final. Nou konnen ke akoz Russia li menm li te tonbe fas Dànmak se 4 buts a 1, epi Beljik li menm li te bat Finland 2 buts a 0. Otomatikman ekip la Frans li menm li tou kalifye pou 16èm de final. Epi tou ap gen Almay ki ap jwe fas a Ongari ki se a 3 zè PM. Sa vle di ke ekip sa yo menm ki jodi a menm yo pral tann miyè, sa k pral tann miyè twazyèm, sa ki pral tou kalifye dirèk. Nou konnen ke gen ekip ki gentan kalifye pou 16èm de final ki ap kòmanse nan samdi k ap 26 jen an. Nou konnen ke Pòtigal menm ki pral afwonte ekip Dànmak la ki se a midi PM, Itali ki ap jwe fas Ostria ki se ekip David Alaba ki se samdi 26 jen a 3 zè PM. Sa se pou 16èm de final. Epi tou ke nou konnen ke gen ekip k ap tann ki se La Oland, Bèljik, Kwowasi avèk England, avèk ki ap tann, ki ap tann, ki ap tann ak ki ekip yo pral jwe pou 16èm de final. Moun ki make plis bi nan Euro a, nou konnen ke ki se Cristiano Ronaldo, ki se meyè bitè aktyèl, ki avèk 3 gòl. Wijnaldum, PSG, avèk 3 gòl. Nou konnen ke Patrick Schick, ki gen 3 gòl. Romelu Lukaku ki gen 3 gòl. Se nèg sa yo ki meyè bitè Euro a pou aktyèl. Pou meyè pasè, nou konnen ke ki se Pierre-Emile Højbjerg ki gen 3 asis. Epi tou Steven Zuber ki gen 3 asis, David Alaba ki gen 2 asis. Se nèg sa yo ki klase. E aktyèlman la, nou konnen ke gen match ki still ap jwe toujou. Nou konnen ke nou poko afwonte 16èm de final, nou poko afwonte katriyèm de final e semi final jiskaske tout bagay fini pou Euro 2020 an. Nou konnen ke se non sa li still rele akoz de kowonaviris lan. Nou prale pou Copa America, nou konnen ke nan lendi gen match ki te jwe, nou konnen ke Chili li menm li te fè 1 a 1 avèk ekip Irigwe a, gòl ki te make pa Luis Suarez a la 66èm minit de jeu, epi tou Eder Vargas ki te make pou Chili nan 26èm minit de jeu. Nou konnen ke 2 ekip sa yo menm, yo toujou renmen afwonte, men si nou konnen ke kòman Copa America ye li menm, se 1 a 1, match sa menm li te fini. Argentine menm ki te bat Paraguay 1 but a 0, gòl ki te make se pa Gomez a la 10èm minit de jeu. Match k ap jwe pou aswè an, nou konnen ke gen Ekwatè fas Pewou ki ap jwe, ki se a 5è PM. Brezil fas Kolonbya ap jwe a 8è PM. Nou konnen kòman sa ye nan gwoup yo. Nan gwoup A, Ajantin menm an tèt klasman avèk 7 pwen. Chili dezyèm avèk 5 pwen. Paragwe avèk 3 pwen. Pou gwoup B a, nou konnen ki se Brezil, otomatikman li menm li gen 6 pwen. Kolonbya li gen 4 pwen. Pewou li menm li gen 3 pwen, se konsa sa ye. Pou gwoup B a, pou meyè bitè aktyèlman nan Copa America, nou konnen ke ki se Angel Romero Paraguay ki gen 2 bi, Eduardo Vargas, Chili ki gen 2 bi, Neymar, Brezil ki gen 2 bi. Se konsa sa ye, epitou Angel Di Maria, pou asis, Angel Di Maria gen yon asis, Ben Brereton li gen yon asis, Ederson Castillo li gen yon asis, se konsa sa ye pou la Copa America. Nou konnen ke nou menm la seleksyon ayisyèn de foutbòl la, nou konnen ke sa ki pase nan dènye jou la, konnen yo menm yo te elimine fas ekip Kanada, men la yo pral jwe baraj pou la Copa pou Gold Cup, sa vle di ke la nou bezwen bat an premye preliminè premye tou a ki se Ayiti k ap jwe fas ekip Sent Densan ki ap jwe vandredi 2 jiyè a 4 è 30 pm. Sa vle di ke Ayiti menm bezwen genyen match sa, si li pa genyen nou konnen sa k ap pase ekip nou an. Jwè yo konvoke pou al jwe tounwa sa, si nou kalifye, e nou konnen ke Ayiti li menm, se lè nou bat, nou konnen menm nou, nou menm, nou konnen nou ka kalifye. Pou gadyen ki se yo rele José Duverger, nèg ki te ban nou piyay la, ki se rele, ki ap jwe nan peyi Pòtigal. Kòm gadyen. Izarak li menm ki ap jwe nan ekip G3 Amili Football ekip de Frans. Andy li menm ki ap jwe nan Real Hope Haiti. Alan Jerome li menm li ap jwe nan Don Bosco Haiti. Pou defansè nou gen Ricardo Ader Ekwatè, l ap jwe nan peyi Ekwatè. Alex Christian Junior, Stéphane Lambez, James Jeffras, Kevin Lafrance, Kalen Accus, André Dulus François, Espérience Martin, Meschack Jérôme, se moun sa yo rele kòm defansè. Pou milieu du terrain, nou gen se Brian Alceus, Steven Saba, Leverton Pierre, Roberto Bogia Luma, Dieterson Clerveau, k ap jwe nan ekip Cavali Haiti, Bizou Biko Bisant k ap jwe nan Reality Hope Haiti, Zachary Rivo k ap jwe nan Legion USA, nan peyi USA, sorry. E Elivens Dejean k ap jwe nan Don Bosco Haiti. Kòm atakan, nou konnen ke se Ducken Nazon, li menm, misye pa gen klèb aktyèl. Hervé Bazile k ap jwe nan Havre nan peyi de Frans. Frandy Pierrot k ap jwe nan Grenzan peyi de Frans, Grenzoup peyi de Frans. Derrick Etienne k ap jwe nan Columbus peyi USA. Don Dicen Louis k ap jwe nan peyi Dànmak. Will Donald Guerrier li menm k ap jwe nan Apollon Limassol nan peyi Chip. Nou konnen ke nou gen Camille Antoine k ap jwe nan US Orléans nan peyi de Frans. Nou gen Ronaldo Damus li menm k ap jwe nan Orange County nan peyi USA. Nou gen Gamael Dorvil menm k ap jwe nan Cavali AS nan peyi Dayiti. Nou konnen coach nou ki se Jean Jacques Pierre. Se non sa yo misye li menm li konvoke pou la seleksyon ayisyèn de football la. Nou konnen ke se nèg sa yo menm misye menm li konvoke. Se te tout enfo sa yo nou te gen pote pou nou. N a wè nan yon lòt videyo. Pa bliye se pataje. Se tchaw tchaw.